Hola, kòman w ye? Mwen se Bob Proctor. Jodi a nou pral pale de enpòtans sa genyen lè ke ou antoure avèk moun ki kòrèk. Ou konnen, moun ke w ap viv ansanm avèk yo, sa koz yon enpak fenomenal nan vi w. Ta sanble se Carl Menninger de Fondasyon Medicare ki di sa. Lokalite ke w ap viv lan, li plis enpòtan ke eritaj ke w ta genyen. Ou konnen byen, moun ki nan antouraj nou, yo plis enpòtan ke siksè ke nou ta fè nan vi an, plis pase jeni ke nou posede lè nou fenk fèt. Kondisyon jenetik e kondisyon anbyantal. Ou konn sa, e kondisyon mwayen anbyantal, li rete pou tout tan nan vi nou. Ou pral dekouvri de manyè ke ou chanje fason ke w ap viv e fason ke w panse, ou atire vè ou menm yon gwoup moun diferan e yo menm yo pral mete ou nan lavi yo tou. Ou konnen, moun ki nan antouraj nou, yo genyen panse ki prale dirèkteman nan mantalite nou. Nou dwe gen bò kote nou moun ki reyèlman ki kapab fè bagay yo rive nan vi an. Sa gen anpil tan. Anpil, anpil tan. M kòmanse li Panse e Anrichi. M kòmanse ap swiv direksyon yon moun, non l se te Raymond Stanford. M fè egzakteman sa ke li te di m. Mwen kòmanse ap rapwoche m de menm kategori de moun ansanm avè l. M ap rapwoche m de moun ki fè siksè. M grandi, m grandi, m tounen yon moun ki gen lajwa. M te anvi pou m te ansanm avèk moun sa yo. Pèsòn moun pa renmen rete bò kot moun ki toujou ap reklame. Nou renmen moun ki kreyatif, ki genyen bèl ide, bèl objektif ki kapab ede nou grandi. Moun ki nan antouraj ou, yo gen yon enpak fenomenal pou kote w vle rive an. Fon voye je w gade 5 moun ki toujou ansanm avè w. Epi poze tèt ou kesyon sa, Si m ta vin gen pitit, èske m t ap vle pou pitit mwen ta menm jan ansanm avèk moun sa yo? Si repons lan se non, mwen konseye w chèche lòt tip de zanmi. Si repons lan se wi, donk ou nan gwoup moun kòrèk ke w ta bezwen an. Panse nan sa ke m ap di an, moun ki nan antouraj nou, yo gen yon enpak fenomenal nan vi nou. E yo ede nou vin tip de moun ke nou ye an. Se te Bob Proctor. Nou diw anpil mèsi pou videyo sa ke w sot gade an e donk si w potko abòne avèk kanal lan pa bliye fè sa pou kapab jwenn lòt videyo konsa e pataje videyo sa ansanm avèk lòt moun. Kite yon like, yon kòmantè pou nou, mèsi paske sa trè enpòtan.